Nou menm nan Akayè, nou sèmante 77 fwa nou pap kite Leta avèk Viv Ansanm fè pèp la nan mawon. Maten an, DCPA mande pou blende yo kite Akayè, mwen menm, kòm majistra komin nan, m kanpe, mwen di non. Se sa ajan enterimè John Hervé Sainvil deklare nan mikwo laprès. Pandan bandi ap frape nan Mibalè ak Sodo, moun Akayè deside mete pye yo atè jodi jedi 3 avril 2025 lan pou anpeche fòs lòd yo abandone yo. Se pou sa, yo tanmen yon mouvman pwotestasyon pou bloke tout vil la, paske yo aprann Leta santral ta bay lòd pou lapolis ak blende yo ta kite zòn nan al bay ranfò Mibalè. Ajan enterimè Jean Hervé Sainvil kontinye pou l di, Akayè pa pou vann e l pap janm vann. Se sa ki fè li voye yon mesaj klè bay Leta pou fè yo konprann si gen pou ale, polisye yo mèt ale. Men li fè kwè ni blende yo ni zam yo youn pap sòti kite vil la. Se nan menm lojik sa li konseye otorite yo pou ranfòse lapolis pito olye yo chèche retire sa ki la yo.